Mezanmi, ann tande deklarasyon Joseph Lambert ki se yon senatè, ebyen sou ki dat manda prezidan Jovenel Moïse ap fini, èske se 7 fevriye 2021 ou ankò 7 fevriye 2022? Pa bliye, Joseph Lambert se yon pèsonalite politik ki pase de prezantasyon nan peyi Dayiti, paske ebyen li senatè a plizyè repriz, depi nou konnen li t ap sipòte prezidan René Préval, aprè sa li vin ap sipòte prezidan Michel Joseph Martelly, e se youn nan moun ki t ap sipòte prezidan Jovenel, e nou konnen kòman sa ta pral pase aprè ke yo te fin wè Joseph Lambert, yon moun ki ta kapab vin premye minis, ebyen prezidan Jovenel Moïse te deside ebyen fè yon lòt chwa, ebyen depi lè sa, Joseph Lambert ki te chwazi rantre nan opozisyon, ebyen kont prezidan Jovenel Moïse, ebyen menm si li nan opozisyon, ebyen li nou kapab di li pa fè pati de opozisyon radikal la, men nou pral tande ebyen deklarasyon li sou kilè prezidan Jovenel Moïse ta dwe kite pouvwa, byenke se yon deklarasyon ki kòde e se pa tout moun k ap fini pa konprann ebyen kisa Joseph Lambert di nan deklarasyon sa, sou ki dat prezidan Jovenel Moïse ta dwe kite palè nasyonal. Ann tande Joseph Lambert. Prezidan konnen kilè ke manda majistra yo fini. Eben, li konn kilè senatè. Li konn kilè senatè yo fini oubyen te fini. Donk li konn pa l la tou. Men pa ka pa konn pa l la. Mwen menm mwen konn kilè manda pa m nan ap fini. Ap fini. Eben. Kòman prezidan fè pa konn pa l la? Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la, wi, nan emisyon Bon, mwen, mwen deba sou 7 fevriye 2021, deba sou 7 fevriye 2022, se yon fo deba. Eben. Yon fo deba. Paske tout moun konnen kilè manda yo fini. Si yon nèg vle rete odela de manda w, se ke ou antre nan enkonstitisyonalite e pa konsekan ou pasib tou de nenpòt ki bagay pa devan lè tribino konpetan. Prezidan konnen kilè ke manda majistra yo fini. Eben, li konn kilè manda. Li konn kilè senatè yo fini oubyen te fini. Donk li konn pa l la tou. Men pa ka pa konn pa l la. Mwen menm mwen konn kilè manda pa m nan ap fini. Ap fini. Eben. Kòman prezidan fè pa konn pa l la? Se yon gwo deklarasyon w fè maten an la, wi, nan emisyon Bon, mwen, mwen deba sou 7 fevriye 2021, deba sou 7 fevriye 2022, se yon fo deba. Eben. Yon fo deba. Paske tout moun konnen kilè manda yo fini. Si yon nèg vle rete odela de manda w, se ke ou antre nan enkonstitisyonalite e pa konsekan ou pasib tou de nenpòt ki bagay pa devan lè tribino konpetan. Mezanmi, jan m te di nou an, nou fin tande deklarasyon Joseph Lambert sou ki dat prezidan Jovenel Moïse ta dwe kite pouvwa. Nou kapab byen wè aklè se yon mesaj ki kòde, ebyen li pa devwale vrèman kilè Jovenel Moïse ta dwe kite palè nasyonal. Ebyen se nou menm ki pou mete entelijans nou deyò pou nou wè kisa Joseph Lambert vle di ebyen nan mesaj sa. Ebyen si ou menm ou wè ou konprann aklè kisa Joseph Lambert di nan deklarasyon li an, ebyen kite yon kòmantè pou nou anba videyo a, li videyo a pou kapab ede chanèl Jean David avanse, abòne, epi pataje videyo a, ebyen mete èske se 2022 ou ankò 2021 prezidan Jovenel ta dwe kite pouvwa selon deklarasyon Joseph Lambert. Merci beaucoup.